La famille des jeunes optimistes, la famille Vision des jeunes optimistes, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de lè ke ou pral gade videyo sa. E, non pa mwen se Antoine Daniel, n ap viv di kote de Brezil, nou nan vil Mato Grosso, vil Mato Grosso. E aktyèlman ke nou nan yon zòn ki rele Várzea Grande. Konprann? Várzea Grande. E nou vle pran imaj sa jis pou nou kapab fè w wè e gouvènman ki gen vizyon, yon leta ki sou travay, gen vizyon, ki renmen jis pou l kapab fè fyète lakay li. Yon leta ki vrèman ki kanpe pou l kapab anbeli lakay li, fè lakay li bèl. Sa a se yon rivyè. E se avèk plezi pou Vision des Jeunes Optimistes prezante nou imaj sa a. Epi nou kapab fè kòmantè pou nou di kisa nou panse. Paske nou nan Brezil, nan vil Mato Grosso, e nan zòn se Várzea Grande. Wi, nou, antanke jèn, m panse ke leta dwe se yon leta vizyonè ki gen yon vizyon pou devlope lakay li. Se nou dwe, nou gen yon leta, se yon leta restavèk. Men nou sipoze gen yon leta ki ap panse pou lajenès e pou ap panse pou fè devlopman lakay li. Sa se yon leta ki fè l. Men poukwa pa nou menm, leta pa nou an, leta ayisyen pa ka ofri nou yon sèvis ki fyab e ki dirab, yon pwojè dirab, ki pa yon pwojè momantane, men ki se yon pwojè ki gen yon dirabilite. Sa nou gade, gade imaj sa. Sa se trè enpòtan, yon leta k ap travay, hein. E nou pa bliye, nou se Vision des Jeunes Optimistes. La famille Vision des Jeunes Optimistes, mwen envite nou gade videyo a. Mwen ta renmen konnen kisa leta ayisyen genyen kòm vizyon, kòm objektif. Konbyen teknisyen, si nou gen resous minrè Ayiti, men konbyen moun yo voye al pran de fòmasyon, konbyen de jèn ki al pran de fòmasyon a leksteryè jis pou yo kapab ofri peyi yo de avantaj, hein, pou peyi nou kapab avanse. Men ki mòd de jan, ki jan de dirijan ke nou genyen? Fò nou gen yon seri de dirijan ki pa panse pou lajenès, hein, ki wè tèt pa yo sèlman. Men ki pa panse avèk lamas, ki pa panse avèk mas defavorize a, hein? Men imajine w, lè w ap peye taks nan yon peyi, fò taks la ta retounen jwenn ou sou yon lòt fòm. Alò yon peyi konsa, èske yon moun ka di pou pa peye taks? Enben se obligatwa. Taks la obligatwa pou tout moun kapab peye l nan yon peyi paske pou peyi a kapab avanse. Men èske se paske Ayiti pa gen lajan ki pèmèt Ayiti pa ka devlope, Ayiti pa ka E nou pa ka fè, nou pa ka pale de Ayiti, nou pa santi nou trè fyè pa rapò de konjonkti peyi a. Èske se lajan ki pa gen kapasite pou lajan dè milya de dola k ap gaspiye? Men kisa yo ofri kominote ayisyèn nan? Jodi a se avèk plezi pou nou kapab fè w wè E bèl aktivite, hein. Sa n ap gade lòt bò nèt la, wè nou kapab gentan imajine se yon pon, hein. E nou wè pye pon yo nan dlo nòmalman, kote machin ap pase. Wè. A se bèl bagay, hein. Bèl bagay. Envite nou gade videyo a. Epi pou nou kab kite de kòmantè pou nou di sa nou panse. A se Brezil, nou nan Brezil, nan vil Cuiabá, Mato Grosso. E vil sa ap fè plizyè fwa Ayiti nan sipèfisi li. Hein? L ap fè plizyè fwa Ayiti nan sipèfisi l. Imajine nou gen yon vye tankou ti peyi tankou Ayiti, ke chomaj, lamizè, hein? E nou twouve nou dan sitiyasyon trè difisil. Hein? Menm yon ti ekstrè dachiv, fò w pase pa raketè. Ou bezwen yon ti matrikil fiskal, fò w pase pa raketè. Yon paspò, se raketè. Kèlkeswa sa w ap fè a, fòk ou gen yon raketè. Mezanmi, kilè n ap gen yon peyi, hein? Imajine w, mwen ta renmen viv lakay mwen, m ta renmen retounen lakay mwen, hein. Ah, nou ta renmen pou kèlkeswa moun ki pral pran pouvwa, pou l asime responsablite li. Lajenès vle peye taks, pou ap travay pou peye taks, pou peyi nou kapab bèl, menm jan avèk lòt peyi yo tou, hein. Sa vle di se tout moun jounen jodi a k pou met tèt yo ansanm pou nou wè kòman ke pou nou kapab pran konsyans, pou nou kapab gen yon priz de konsyans de fason aske pou peyi nou kapab avanse. Hein? Pou nou ta reve yon nouvèl Ayiti, hein? Pou nou gen yon lòt Ayiti, paske jan sitiyasyon Ayiti a, jan konjonkti a li ye la, se pa bon ditou. Hein, se pa bon ditou. M mande avèk tout moun ki gen vizyon, ki son vizyonè, enben fòk nou gen yon lòt mantalite. Pou wè kòman nou kapab chanje Ayiti, e pou kote nou ka gen yon peyi ki pwospè, kote nou ka gen yon peyi, kote ke nou kapab, e dirijan nou yo kapab asime responsabilite yo, epi lajenès va santi gen espwa pou Ayiti. Se pou lajenès leve kanpe, hein. Se pou tout jèn met tèt ansanm. E jèn ki Chili, ki Brezil, ki Etazini, ki patou nan mond lan, pou nou gwoupe nou ansanm, pou gen yon asosyasyon ki fòme. Paske Ayiti pa ka rete nan sa l ye la. Fòk nou gen yon detèminasyon. Fòk nou gen yon objektif. Fòk nou vrèman angaje nou nan batay la, de fason aske pou nou kapab gen yon peyi e ki kapab fè fyète l, e pou nou santi nou fyè de peyi nou. Gen anpil moun k ap di nou se Ayisyen. Men jan konjonkti a li prezante a, jan sitiyasyon yo grav la, e defwa ou oblije ou di ou se Ayisyen sèt, men ou santi ke ou pa viv paske tout lòt peyi ap byen mache, tout peyi byen òganize yo, men nou menm, e nou twouve nou nan yon sitiyasyon ki vrèman deplorab, ki inaseptab. Mes chers amis, sa se Vision des Jeunes Optimistes, Vision des Jeunes Optimistes k ap prezante nou imaj sa, pou nou wè e nan lòt peyi, men kòman sa ye, nan yon ti zòn, hein. Gen lòt, gwo lòt bagay lòt toujou. M espere ke se nou toujou rete branche kanal la, se pou nou abòne e pataje videyo a, paske nou gen lòt bèl imaj ke nou gen pou nou prezante nou, pou nou moutre kòman peyi a fonksyone. Kòman lè yon moun peye taks, men sa, men travay kòb la fè. Èske se manke, Ayiti manke kapasite ekonomik ki pèmèt nou pa ka gen, peyi nou pa ka avanse, pa ka devlope? Pou lajan k ap gaspiye, hein? Pou lajan k ap gaspiye, pèp la twouve nan sitiyasyon difisil. E gen yon pwovèb ki di, olye moun moutre w bon pwason, fotil byen ke l ta moutre w voye zen pito. Sa vle di, si Ayiti gen tè, men poukisa nou pa ka pwodui, nou pa ka gen yon pwodiksyon nasyonal, nou pa ka gen agrikilti, hein? Paske, olye ou bay yon kantin popilè, men sa yon diri pèpè kote ou pa pwodui. Men gen manje ki bon sou 2 mwa, gen sa ki bon sou 3 mwa, sa ki bon sou 4 mwa. Men poukisa nou pa ka fè gen yon pwojè ki dirab? Sa se yon pwojè dirab li ye. Hein, moun nan di la l fè wout, li ba w yon tè bati, e l di li ba w wout. Hein? Sa n panse? Gade sa, nou gade videyo sa, nou kòmante l pou n di kisa n panse. Sa se Brezil nou ye la. Brezil. Mwen se Daniel Antoine k ap prezante nou imaj sa. Hein? Se trè trè enpòtan. M envite nou gade videyo a, n a di sa n panse de travay Leta Brezil ap fè, hein. E m kapab di nou tou, nou gen pou nou pwomèt yon lòt videyo. E nou gen pou nou esplike nou yon pakèt bagay de Brezil, hein, de avantaj ki genyen e ti enkonvenyan ki genyen tou. Ok, nou gen pou nou prezante nou dè imaj e de pale nou de anpil bagay. Se trè trè enpòtan. La vrèman bèl, hein. E n a di sa n panse. E finalman, nou remèsye tout moun ki te pran le tan oubyen ki te pran le swen, dizon, pou te kapab gade videyo a. Nou mande w tanpri, silvouplè, ou va kite yon kòmantè, di sa w panse. E se trè trè enpòtan. Epi san oubliye, abòne avèk kanal la, e toujou ale sou chèn YouTube la, ekri Vision des Jeunes Optimistes. E nou menm nou se yonn ki patisipe pou nou kapab fè biznis an liy. E nou gen yon biznis ki vrèman enpòtan. Ale sou kanal la, ekri Vision des Jeunes Optimistes, epi ou kapab nan biznis an liy sou entènèt, epi nou kapab gen anpil enfòmasyon de biznis sou entènèt.